2022. Donk, m konnen deja w ap tann nou wè kilè nou kapab parèt sou liy nan. Nou swete tout moun bon kouraj e anpil pridans nan lari a. E n ap di w mèsi, n ap di w mèsi. E answit, nou pa kapab pa remèsye w pou tout sa ke ou fè pou nou, paske dayè ou fè nou plèzi anpil, ou ede nou, ou tande nou. Pafwa, enfòmasyon k tonbe, e ti kal nou jwenn nan, nou voye l pou ou, e ou fè nou plèzi. E chak fwa ou fè sa, ou ankouraje nou nan travay la. Chak fwa yon moun gade videyo nou yo, hein, chak fwa yon moun ou ba nou yon like, wè, m ouvri kanal sa, nou jwenn yon souskripsyon, yon abòne, sa fè nou plèzi anpil. E se pat ou menm, se petèt ke non sèlman m potko t ap la, se petèt ke sa pa t ap enterese m tout tan pou mwen te kapab vini sou kanal la. E chak fwa mwen jwenn gen moun ki enterese avèk travay sa, nou menm tou, nou fè plis efò pou n kapab prezan, byenke nou manke tan. N ap fè anpil efò pou nou kapab toujou prezan ansanm avè w e pou ke nou kapab toujou pote quelque chose de nouveau. Donk, yonn nan bagay jodi a ki enterese mwen anpil, nan tout sa ke nou t ap tande pandan tout jounen an, bon, sa k te plis ankò enterese m aprèmidi a k fè m monte, wè, e jisteman pou mwen kapab pote yon remèsiman, vwaye, yon remèsiman, e n ap voye yon gwo kout chapo pou ansyen depite Abel Descollines ki fè yon entèvansyon jenerez à la hauteur d'Haïti. Hein? E answit nou genyen yon lòt lidè ankò, yon artibonisyen ki se Youri Latortue, alò ex senatè Youri Latortue, nan entèvansyon li tou nou kore l, wè, pandan li menm li t ap kore ansyen minis Claude Joseph, e nou t ap tann, vwala, nou t ap tann, nou ta renmen wè plis moun, plis òm deta nan peyi a, e ki te onore e answit ki fè dè entèvansyon sa a menm jan e 2 mesye sa yo yo menm yo te fè l o gran piblik. W ap wè ke otomatikman Youri Latortue fin pale, e w ap wè ke kòman dominiken yo ankò yo an branl, hein, yo ebranle, hein, pou di ke deja Youri ap prepare yon konspirasyon kont yo. Donk se yon nasyon nou sipoze, vwala, gen metriz pou n konprann yo bokou plis. A chak fwa yo konn fè yon vye entèvansyon oubyen yo aji mal a la popilasyon ayisyèn, e chak fwa yo fin fè yon vye entèvansyon, se petèt ke p ap gen Dominiken k ap kont yon Dominiken pou yon Ayisyen. Men, lè yo trete yo mal oubyen yo kondane yo o nivo entènasyonal mal, donk w ap wè ke yo toujou dan lansanm, vwala, oubyen yo pran sanksyon kont Ayisyen sa a, oubyen yo pran sanksyon kont grenn moun sa a, oubyen yo retire l, paske nou te jwenn sa, sa te fèt tou sou Guy Philippe. W ap wè ke lòske Guy Philippe te fè yon entèvansyon kont Leonel Fernandez, sa k te pase l te gen kay Las America, yo te sezi l. Donk, se yon nasyon, se konsa yo ye. Donk, jodi a, m panse ke nou a la hauteur pou nou konprann yo, paske nou gen anpil bagay ki pase devan nou. Se sa ke yo fè. Donk, men sa ki enterese m, jounen jodi a, se ke se remèsiman nou, wè, nan Radyo Tele MPV pou Youri Latortue ansanm avèk Amel Descollines. Sa, se pli gran pou nou, pou nou di yon gwo mèsi avèk lidè e chèf, ansyen chèf deta sa yo, paske mesye, que l'on veuille ou non, peyi a repoze sou les anciens, wè, sou les anciens et les anciens employés d'État d'Haïti. Se òm deta, si ta genyen pou pale pou peyi a, se nou menm ki genyen, ki a la hauteur pou nou pale pou peyi a, paske dayè non sèlman se nou menm ki t ap manje lajan leta, nou menm ki deja nou pa viv pa lòt bagay, se pa lajan leta, tout nèg sa yo se nan trezò piblik y al foure men yo, tout nèg sa yo se nan ona yo ye, bon mwen menm m pa nan ona, gen lòt malere ki pa nan ona, donk sa vle di ke mesye, si nou ta fon ti pale pou peyi a, pou fyète peyi a, m panse ke sa ta bon. Sa ta bon. Answit, n ap di yon gwo kout chapo tou pou chak manm kanal la ki avèk nou, ki ou menm ki kòmante, vwala, waw, chak grenn kòmantè, chak grenn moun ki fè yon grenn kòmantè, vwala, sou kanal la, se wè pou ta wè sa k nan kè m, pou wè kòman m kontan. Wè pou ta wè kòman m kontan. Sa vle di si m vin sou kanal la la, m vin ap pale la, se gras a ou menm ki kòmante sou kanal la. E sa yo ankò bokou plis ankouraje m, sa yo bokou fè m fyè. M santi ke travay m ap fè pou Ayisyen an, m chwazi fè pou Ayisyen an, sa vle di se m p ap regrèt sa, m p ap regrèt li. Donk nou konnen ke vrèman genyen anpil lòt ti bagay ke nou ta kapab fè, men mwen ta sanse vrèman angaje m wè nan batay chanjman an, paske m ta renmen gen yon chanjman o nivo de la popilasyon ayisyèn. M ta renmen l e m ta swete sa. Mwen ankouraje tout lidè, tout sèvitè, wè, ki vle sèvi peyi Dayiti, e an dotre tèm, ki vle avanse avèk peyi an, ki vle, ki ta renmen wè yon lòt Ayiti demen, ki ta renmen wè yon lòt fyète, paske nou genyen yon pakèt moun k ap soufri, hein, non sèlman sa yo ki pa gen papye, gen moun ki pa gen papye, se pa ke li pa kapab fè papye a, sinon sa pa enterese l, ok, sinon sa pa enterese l. Se pa ke l pa ka manje ki fè l pa fè papye, sinon sa pa enterese l. Sa pa enterese l, li santi l alèz. Donk, m panse kanmenm, pandan n ap travay ansanm, n ap ankouraje yo, yo menm tou, y ap antre nan travay ke nou ye a pou ke yo kapab mete eta, vwala, eta yo nòmal nan peyi a, pou ke yo kapab legal. Nou panse ke se yon lit, se yon lit ke li ye. Men, sa yon sèl bagay, sa k fè m, sa k fè m mal la, se ke etatistik, wè, dominikèn nan, kalòske yo vle ba w yon rapò, yo pwouve w ke nou pa gen ni 50 pousan Ayisyen legal nan peyi a. E mwen menm, mwen konnen Ayisyen se yonn nan nasyon ki fè plis dokiman pase tout lòt nasyon. Byen ke nou fè anpil fo tou. Ay, nou fò nan fo dokiman. Ya. Hein, tout moun konn sa, Ayisyen fò anpil nan fo dokiman. E mwen, m ankouraje chak pastè, m ankouraje chak sèvitè k ap travay, ou menm k ap travay, k ap ede Ayisyen, ki vle ede Ayisyen an matyè de dokiman, mezanmi, nou ede yo pou yo fè yon bon dokiman. Ede yo pou yo fè yon bon dokiman. Nou pa ankouraje moun yo pou yo rete nan ilegalite a, paske nou konnen gen anpil pastè k ap fè anpil fo dokiman. Nou gen anpil pastè, yonn nan bagay ke mwen menm mwen dekouraje, ke m dekouraje ak lavi, pa rapò avèk, nou wè gen de movèz entèvansyon, nou wè ke gen moun yo ki kòmsi santi yo fè tèt yo plèzi nan rele yon moun bay fè yon kat travay pou yo. Sa yo enposib nan yon sosyete. M panse ke konpayi w ap travay la kapab ba w yon kanè. Konpayi w ap travay la kapab ba w yon kanè de travay, si yo ta vle. Se yonn nan bagay, pou gen yon moun w ap travay nan yon konpayi, ou ta sipoze pale avèk patwon w, pale avèk konpayi an, avèk chèf travay ou, pou l ede w gen yon kanè. M panse si yo pase l konsa, l t ap ankò bokou mye, ou t ap gen omwen ou gen yon dokiman a foto pou idantifye w. Paske travay yo pa ka fèt konsa pou kap idantifye w, vwala, pou kapab idantifye w, e oudimwens nan legliz yo tou, nou kapab ede yo, wè, gen yon badj, kapab ede yo gen yon kanè. Se lè yo mande moun nan idantifikasyon an, lè l pa gen anyen nan men l pou l idantifye tèt li a, sa se yon lòt pwoblèm. Aprè midi a, sa n ap gade la, aprè midi an, n ap gade jodi a, depi mesye yo soti depi a 2 zè, n ap gade kòman lari a okipe avèk polisye, militè, tout sòt. E demen maten n ap konnen sa k ap pase. E de tout fason, nou konnen, kanmenm li menm prezidan Abinader jodi an, li, demen si Dye vle l ap soti, l ap vwayaje pou ale Ozetazini, pou l al rankontre avèk premyè minis Etazini an sou dosye Ayiti a. Donk sa vle di. Ayiti nan lis la, Claude Joseph an premyè pozisyon, Ayiti, e answit les diplomates haïtiens. Alò se 3 tèm sa yo. Donk, nou panse ke kanmenm, demen si Dye ve, ou menm k ap soti nan lari, yon Ayisyen k ap pran lari a demen si Dye ve, Fò l ta fè anpil, anpil pridans. Tout semèn sa a, ke Ayisyen yo fè anpil pridans nan lari a. Fè anpil pridans, ou menm k ap soti, fè anpil pridans. Pase mesye yo ka arete anpil moun e ka gen anpil dega, paske se yon nasyon ki trè brital. Se yon nasyon tou ki toujou, kan lorsqu'il s'agit de son président, yo prè pou yo fè nenpòt kisa. Men kanmenm, se swa pou nou pran bagay yo. Nou t ap tande kèk enfòmasyon atravè Ayisyen aletranje oubyen la diaspora ayisyen e ki di tou Ayisyen an Repiblik Dominikèn yo pè soti tèt yo, yo pa vle pale. Se pa pè ke yo ta pè pou pa soti tèt yo nan lari. Lè yo resevwa yon kout wòch oubyen yon katouch, yon kout baton, kiyès k ap pale pou yo? Kiyès k ap pran desizyon an? Pa gen pèsonn. Se yonn nan bagay nou gen nan popilasyon nou, se ke kalòske nou gen yon bagay ki pase d'un coup, tèl kòm sa k sot pase la, prezidan sot pale avèk pou l di li pa dakò pou ke Claude Joseph rantre nan peyi a, gen anpil moun ki pale, e gen anpil tole k fèt. Men se vre ke li pa bèl, li pa gen yon sans. Nan pwen moun ki t ap espere sa, pou yon prezidan anpeche yon lòt minis nan yon lòt peyi antre lakay li, donk se yon menas grav. Se yon menas grav. Dayè, nèg yo pa zanmi. Èske w la, nèg yo pa zanmi. E se yon ansyen chèf diplomat. Wè. E answit, yon ansyen premye minis. M panse ke kanmenm, ta dwe gen refleksyon sou yon tèl dosye. Donk, sepandan, n ap ret tann demen si Dye ve pou n konnen kòman sa ap pase e kòman sa prale e kòman sa ap fini. Men nou espere ke kanmenm gen yon rezilta et avec beaucoup plus de respect pou pèp ayisyen an an Repiblik Dominikèn. Donk nou menm nou toujou rete la, n ap tann sa k ap vini, sa k ap pase, sa k ap di, sa k ap fèt e sa k ap kwit. Nou pa k ap pi prese, nou menm nou rete chita avèk mikwo nou, n ap tann Leseyè sa ke li voye pou nou. Jiskaprezan, jiskisi, Letènèl nous a secouru. N ap di w yon gran mèsi, mèsi avè w, mèsi ou menm ki te, ki toujou la, ki pa janm fatige avèk nou, nou di w yon gran mèsi, gran mèsi. Kan zye w fin tonbe sou kanal sa, n ap mande w, silteplè, fè ti jès la pou nou, fè ti jès la pou nou. Ya, w ap wè gon ti pwen wouj ki make s'abonner, oubyen w ap wè l make subscribe, oubyen souskriyete, kòman w ka konprann li, epi w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, epi w ap klike sou ti klòch la, w ap mete l sou tout. Sa ap pèmèt ke nou, chak fwa nou voye yon nouvèl videyo, w ap kapab jwenn li. Donk, ede nou fè sa, ankouraje nou nan travay la. E m kwè ke se ansanm n ap fè l. Donk, nou espere ke demen, si Dye ve, n a va genyen yon deba pou nou wè kòman Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn yo, kòman yo menm tou yo konprann travay la. Paske se yon batay li ye. Ya, sa se yon konba, yon konba ki pa, se yon konba, yon konba rete konba. E nou pa ka lage l, paske se nou tout Ayisyen ki dwe met men nan pat la jan nou wè li la. M pa ta swete ke yon grenn Ayisyen ta met nan tèt li, nan sa k ap pase la nan sosyete ayisyèn nan, pou l ta rete de men kwaze. Menm si se yon grenn mo, se nan rèv ou te ka di l, oubyen se sote yo sote w fè w di l. Nou espere ke kanmenm, ou fè yon entèvansyon, apwoche, apwoche. Deja, Radyo Tele Mèt Fere t ap tann nou. Radyo Tele Mèt Fere te ap tann nou chita, n ap tann ke ou menm ou parèt. An ti moman, n ap vin sou ou talè. Yes! O nivo entènasyonal, nou wè jodi a gen yon tèm ki ankò vrèman ki trè chofe sou liy nan. E nou konnen ke kanmenm, depi aprè lagè, depi aprè lagè Ikrèn, depi Lawousi fin anvayi Ikrèn, alò sa se opinyon pa mwen. Depi aprè Lawousi fin anvayi Ikrèn, mwen te toujou met nan tèt mwen, depi nèg yo fin twouve fasilite pou yo kwense Lawousi, nou espere ke t ap gen sipriz kanmenm pou le Venezuela. E aktyèlman la, jodi a, pou wè kòman pou prezidan Chavez ki mouri, e mentnan ranplase pa Nicolas Maduro. E jodi a pou ta wè kòman Nicolas Maduro ta enkyete l, oubyen ta vin pè wè lè gwad nasyonal Li ta vin pè gwad nasyonal yo, paske gwad nasyonal yo mete ansanm avèk pèp la, yo kòmanse ap fè de reyinyon avèk pèp la pou ta kapab jete Nicolas Maduro. E pa bliye ke nan menm jounen jodi a ankò sòti ke Nicolas Maduro li trayi prezidan Poutine, paske l ta dwe pote konkou avèk prezidan Poutine, ke l pa fè sa. Nan lapolitik, t ap toujou genyen sekrè. Paske lè nèg la kanpe anfas ou l di yon pawòl, sa l montre w la, se petèt ke se pa sa l gen pou ou. Pyès moun pa t ka met nan tèt li, menm si w te wè Nicolas Maduro t ap pale, t ap aranje l avèk Etazini, fè Etazini konprann ke l pa dwe antre sou Poutine, oubyen Poutine gen rezon l pou l anvayi Ikrèn. Men pa met nan tèt ou Nicolas Maduro ta pral soti an Amerik pou l t al goumen pou Poutine dan Lewòp, alò ke Poutine ap goumen ak yon sèl peyi ki se Ikrèn. Deja Ikrèn se yon ti peyi devan Poutine, devan Lawousi. E sa k fè w ap wè depi o kòmansman premyè atak la, envazyon an, ou wè ke tout moun te panse ke Poutine t ap gentan rantre arete prezidan Zelensky. Men sepandan, li pa t osi fasil e jiskaprezan Poutine ap fè defisi. Alò byenke gen moun ki gen dwa pa li liv Apokalips, gen moun ki gen dwa pa konprann lè pwofesi biblik egalman. Youn nan bagay, selon Apokalips chapitre 13, klèman bèt la genyen pou l pran de mouvman pou bèt la ateri a nivel mondyal e jiskaske pou li kapab enpoze lèjan jis afen d'apporter la marque de la bête. Men kòman pou l enpoze sou lemonn pou mak bèt lan pase pou ke tout moun pote l? E si ta gen yon moun ki pa dakò pou pote mak bèt la nan epòk pa l la, e yo pral kapab pran de sanksyon selon yo menm pou ou. Kòman ou ta pral panse Poutine ta pral kapab estomake l devan Ameriken, alò Ameriken se pòtrè de la bèt. Donk sètènman ta sipoze gon fason kanmenm pou genyen yon sètèn akò e aksepte a la bèt kòm sèl linik e an se moman jisteman pou l kapab akonpli misyon l ke l genyen. Donk, sa vle di ke atravè se zistwa, mwen te toujou met nan tèt kèlkeswa gè Poutine ta deklare nan sèt epòk, mwen te gentan konnen l t ap pèdi gè a. Osi longtan Ameriken pa kanpe an favè l, an favè kèlkeswa peyi ki t ap goumen avèk Lawousi an, Lawousi t ap pèdi gè a. Donk, tout moun t ap poze m kesyon, mwen menm m te toujou di, Lawousi ap pèdi, paske lè sa a, li pa lè Ris, li se lè bèt la. Fòk bèt la li menm, li fè pakou l e l rive acheve kous li pou ke li ateri a sa l dwe ye. W ap wè ke nan menm Apokalips chapitre 13 la, li egzije, w ap wè e dragon an, li egzije, vwala, pou li onore bèt la, e bèt la, an retou, bèt la pral onore. Sa fè, w ap wè ke Chinwa a tou menm si w tande y ap pale de gè, Lachin e Ameriken, menm si w wè y ap pale de gè, pou le moman, se p ap grandyoz, paske dwe gen yon chemen, dwe gen yon akò a respekte e sa ap rive fèt pa nenpòt kèl mwayen. Paske lè militè sou latè, Pour ce moment, nèg yo antren de faire une préparation à la guerre, c'est vrai, pour la grande bataille finale. Mais pas encore jusqu'à présent et l'heure de la grande bataille finale ki se batay a mare nou. Donk, se pa ko lè. Kanmenm fòk gon mwayen pou yo met ansanm, pou yo pati ansanm al batay, paske legliz la an retou, aprè lè yo fin fè tout sa yo fè la, yo pral pati avèk legliz la. Donk, youn nan bagay ke m t ap swiv trè pwòch, trè prè, dans la cérémonie rèn Isabelle II, aprè lanmò la la, m t ap swiv seremoni an, w ap wè ke aprè yon gran silans, Aprè on gran silans fin fèt, m pa konnen si ou t ap obsève seremoni sa, aprè on gran silans fin fèt, e w ap wè chèf le militè, vwala li deplase, aprè silans lan, yo sonnen klewon, aprè klewon fin sone, epi mentnan, se kòm ta di yo sonnen latwonpèt, klewon an fin sone, epi chèf militè a li defile. Li mache dwat, l al kanpe anfas legliz. Epi aprè sa, prèt la rapousuiv li. Sètadi ke aprè batay gè sa k sot fèt la, se legliz ki pral atake. Alò, nou menm, lè kwayan, kote nou ye? Sa vle di ke o moman opòten ke w genyen pou n kapab fè dè analiz, pou n kapab fè dè preparasyon, ebyen, ou menm ki rele Ayisyen, m ap mande ki kote w ye. Jodi a, se te fineray, vwala, rèn nan, paske li te dwe antere menm kote avèk mari l, e m kwè ke se jodi a tou mari a tou ap antere avèk li, paske mari a pa t ka antere kite rèn nan, fòk yo toulède te antere ansanm alò ke li mouri depi lane dènyè. Depi avril lane dènyè ke li mouri. Men piske lanmò rèn nan a ete previ, li t ap mouri le 8 septanm, e le menm jou vre, lanmò a li rive fèt. Donk, o nivo entènasyonal, gen de bagay nou menm n ap swiv tou pou ke nou kapab fè de konparezon. Men sa ki te enpòtan pou nou, se ke pandan lanmò a fin fèt, wè ke avan menm antèman an, peyi a òganize, yo òganize yon seremoni pou ranplase pitit gason madam nan kòm wa nan plas manman l. Pa gen eleksyon, pa gen bri, ou gade ou wè ke li renye. Li renye. E sou seremoni sa, lemond mèt pran plim ni make l. E gen de gwo bagay aprè sa, aprè epòk sa, lemond pral viv yon lòt kalm. Aprè lanmò rèn nan la a, Lemond pral antre nan lòt istwa. Lemond pral antre nan on lòt paj distwa. Donk, li lè li tan pou nou menm Ayisyen, pou ke nou menm nou kapab chita ansanm, pou n konprann reyalite lemond e fè dè konparezon pou ke nou menm nou aprann a viv ansanm. Ke nou bezwen pou nou kapab viv ansanm. Donk, n ap rive nan fen videyo a e nou espere ke ou menm ki te t ap tande nou, n ap swiv. Vwala, w a di nou kisa ou te pote pou nou, kisa ou konprann nan kòmantè yo. Ok? Donk, espere ke demen si Dye ve, n ap gen yon lòt pwochen videyo. Pase bòn nwit. Ke Bondye nan syèl la toujou kontinye beni w e pwoteje w. E pa bliye, pa bliye, ou menm ki deja abòne deja, kite yon like pou nou, kite yon like, ok. Ou menm ki potko abòne, n ap tann ou fè abònman, ale fè l. kounye a. Fè sa pou nou. Ou menm ki sou WhatsApp, vwala, lè w fin gade videyo sa, pa rete sou WhatsApp avè l, rantre sou YouTube, ba nou like la, ba nou abònman. Konsa, n ap avanse ansanm. Ke Bondye beni w.